Mesye dam, bonswa. Bonswa a tous. Nou vle salye chak frè nou, chak sè nou ki nan dyaspora k ap swiv emisyon sa a. Jodi a se 4 jen 2019, sizyèm mwa nan ane a. E se yon plezi pou nou la ansanm avèk ou, pou nou analize e kòmante nan emisyon sa a ki se Débat de la diaspora haïtienne. Kòm alakoutime, nou gen ansanm avèk nou Mesye Lidner Lafaille ki la k ap patisipe nan deba sa ansanm avèk nou. Mesye Lidner, bonswa. Bonswa, Valfè. Kòman aktivite yo ye? Trè byen, trè byen. N ap swiv aktyalite yo. Men nou trè byen, gras a Dye. Ya, e nou wè ke semèn sa a, gen anpil tibilans an politik ann Ayiti, gen anpil dezòd k ap fèt, keseswa o nivo palman e nan lari a. E nou pa konnen egzakteman kisa k ap pase nan peyi a, e desizyon e ke moun ki konsène yo, asavwa laprezidans, lapolis, e ministè ki konsène pa sekirite moun yo, nou wè yo pa di anyen. Yon veritab dezòd ki genyen aktyèlman ann Ayiti, apa ke sitiyasyon ekonomik peyi a ap degrade, men nou wè se tout sa ki genyen nan peyi a ki ap degrade pa rapò avèk konjonkti politik la. Alò m pa konnen si gen yon kòmantè oubyen yon bon bagay ou vle di avan ke nou anchene nan deba a. Bon, si se pou kòmantè, plen kòmantè, e tèlman genyen nou prèske pa jwenn anyen pou nou ta di, si nou ta kòmanse pale, nou kwè pa t ap gen memwa, pa t ap gen okenn achiv ki te kapab konsève pawòl sa yo nou ta genyen pou nou di konsènan sitiyasyon ekonomik, politik, sosyal peyi nou. Men nou te kapab fè yon ti rezime sou kèlke sitiyasyon k ap fè aktyalite. Byen. Youn nan bagay ke mwen menm pèsonèlman m ka di, nou ka remake sitiyasyon peyi Dayiti a, gen yon pakèt bann moun ki konplis nan evenman k ap pase ann Ayiti. Men, moun ki fè pi gwo konplis la, se pèp ayisyen an. Nan oken peyi di mond, keseswa gouvènans lan bon ou l pa bon, gen yon seri de bagay k ap rive, fòk gon moun ki pou di non, sa pa ka kontinye konsa. Si responsab nou yo, prezidan peyi a, moun k ap dirije yo, moun ki gen monopòl politik la nan men yo, yo kite ke peyi a ap kraze konsa, ap degrade konsa, sa vle di ke nou nan yon faz kote ke pa gen moun ann Ayiti. E lè n di pa gen moun ann Ayiti a, se pa de manyè fizik ke nou ap pale. N ap pale o pwen de vi entèlektyèl, o pwen de vi de moun k ap panse, moun ki vle yon byennèt pou peyi a. Nan sans sa, nou ka di pa gen moun nan peyi a. Nou pa ka konprann kote ke zafè lamanjay moun yo, magi ap vann byen chè, diri ap vann byen chè, pwa ap vann byen chè, lwil ap vann byen chè, moun yo pa gen kòb pou yo peye yon seri de nesesite ke yo bezwen achte, medikaman, lè w al lopital se yon veritab pwoblèm, e malgre sa ke nou wè pèp ayisyen an, li rete, li pa janm fè anyen, li pa di anyen, sèlman yon ti gwoup moun, yo bay yon ti monnen, pran lari a fè manifestasyon, pèsonn moun pa janm konsyamman pran desizyon pou yo di bon, e sèt fwa si n ap pran lari a, se pa pou rele ni aba, ni viv, men n ap pran lari a de fason aske pou nou fè, e sa m ta di a, e tan prezidan peyi a, responsab peyi a, tande vwa nou nan pwoblèm ke nou genyen e nan pwoblèm peyi a ap travèse e ke nou pa dakò jan peyi a ap fonksyone. E se nan sans sa ke m di, se kòmsi genlè sanble pa gen moun k ap viv ann Ayiti. Ou di mwen se pa moun k ap viv Ayiti paske jan vi a ye a la, m pa kwè nan okenn peyi di mond, yon pèp tankou pèp ayisyen ap tolere yon bagay konsa. E nou pral gen opòtinite pou nou tande kèlke jèn ke nou te fè yon entèvyou nan lari ansanm avèk yo. Nou pral gen opòtinite pou nou tande opinyon yo, kisa yo panse e kòman yo wè sitiyasyon politik, sosyal, ekonomik peyi Dayiti. M pa konnen si w gen yon bagay ou vle ajoute, Mike. Mesye Bazelais, ou sot pale toutalè a, ou peze sou mo sa kote ou di genlè pa gen moun Ayiti. Alò nou pa pale de moun fizik, si se pou moun, gen moun. Men ou soulve atansyon mwen, m ale byen lwen pou m di, menm nan eleksyon yo nou wè pa gen moun ann Ayiti. Paske nan moman eleksyon yo, yon peyi ki gen ke moun yo gen 6 milyon moun ki ap pou vote, epi w wè nan yon eleksyon prezidansyèl, 500 000 moun vote yon prezidan, li pase, li bon nan eleksyon, li vin prezidan peyi a ak 500 000, plis ke 500 000 vòt. Ann di menm si l ta 1 milyon vòt, gen 6 milyon moun ki ap pou vote nan peyi a. La nou gentan, nou kapab fè yon refleksyon ke pa gen moun yo remèt peyi a avèk lè anraje, bon nou pa ka di, nou pa konn a kiyès yo remèt peyi a. Sa vle di se yon prèv kote ke nou apiye mesye Bazelais nan pozisyon li kote li di nou gen pwoblèm moun an Ayiti. Alò se nan kontèks sa ke mwen menm mwen opine mwen, lè ke mwen poze kesyon, m ap mande èske gen moun an Ayiti? E m panse ke nan sitiyasyon sa ke n ap viv la aktyèlman la, fòk gon desizyon ki pou pran. E desizyon sa m pa konn kòman e ke pèp la li menm li pral aji, men fòk gon desizyon ki pou pran. Jèn yo ki an Ayiti, sa ki nan inivèsite yo, sa ki ap prepare pou antre nan inivèsite yo, sa ki nan lekòl pwofesyonèl yo, il fo ke nou mete tèt nou ansanm pou nou konsète, pou nou konnen kisa k ap bon pou nou, kisa k ap bon pou peyi a, kisa k ap bon pou fanmi nou, e kisa k ap bon pou nou demen si Dye ve. Èske nou ka kite peyi a konsa? Oudimwen, èske n ap pretann se Tonton Sam ki pou vini, ki pou vin mete pye l sou kou nou, pou nou pran yon desizyon, oudimwen pou yo pran yon desizyon pou nou? Paske nan tout lè peyi di monn kote nou gen yon jenès ki jèn, popilasyon an jèn, m pa kwè nan oken peyi di monn y ap kite yon ti gwoup moun byen detèmine vin kraze yon peyi konsa. Nou ap gade pa egzanp, Thomas Sankara fè yon revolisyon o Burkina Faso, se te yon jèn ti gason ke li te ye. E n ap gade Castro, li fè yon revolisyon a Kiba, se yon jèn gason ke li te ye. E nou menm, kisa n ap tann pou nou mete men nou nan pat la, pou n di non, nou p ap kite moun trennen nou nan labou ankò? Mwen menm gon bagay depi m piti, lè m kòmanse konprann reyalite politik an Ayiti, m te toujou di, jan m wè sitiyasyon politik la an Ayiti, pa gen lòt bagay ki pou sove peyi a ke yon gè sivil. Li tris nan epòk sa ke n ap viv la pou nou pale de gè sivil. Men m panse ke jan peyi a ye la, jan sitiyasyon ekonomik, sosyal peyi a, nan tren ke nou ye la, nan twou nou pral tonbe la, si se zam ki pou pran, se zam pou nou pran. Si se manchèt pou nou pran, se manchèt pou nou pran. Èske nan tan modèn sa nou ta dwe twouve nou nan yon sitiyasyon parèy konsa? Paske gen yon pakèt lòt ti peyi ki menm jan ansanm avèk nou, ki ap fè efò, y ap fonksyone nòmalman. Pandansetan nou menm, gade nou bezwen prèske 95 goud pou nou gen yon dola ameriken. Hein? Èske nou panse ke gen posiblite pou moun yo, pou yo manje an Ayiti, pou yo voye pitit yo al lekòl? Kote ke lè n ap konsidere ke tout sa ke nou ap konsome, se prèske aleksteryè ke yo soti. Nou pa pwodui prèske anyen. Epitou pou yon gwoup moun kenbe peyi a an otaj, epitou pou majorite a kwaze bwa yo pa janm di anyen. Se kòmsi rien n'était. M panse ke kote k gen moun serye, kote k gen moun k ap panse, kote k gen jèn k ap reflechi, yo p ap tolere yon bagay konsa. Alò dèfwa ke gon yon slogan ki Desalin te vini ansanm avèl ki te di grenadye alaso, sa ki mou zafè a yo. Anpil dèfwa nou repete ekspresyon sa a, men nou pa konprann li. M panse ke nou rive nan faz pou nou di grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo. Jodi a, w ap jwenn majorite nèg k ap goumen nan chanm lan, pitit yo pa lekòl ann Ayiti. E lè yo gon pwoblèm, yo malad, rapid, yo vwayaje. E nou menm, lè pitit nou pa al lekòl, kisa ke n ap fè? Lè pitit nou malad, nou pa ka achte yon konprime, nou pa ka al lopital, kisa n ap fè? N ap rete gade. N ap wè timoun nou yo ap mouri nan prezans nou, nou pa ka fè anyen. Y ap mouri grangou, Yo pa ka al lekòl, yo pa ka abiye. E nan yon peyi ki genyen 216 ane, si m pa twonpe m, depi li endepandan. Pandansetan gen peyi ki pa menm gen poko gen yon syèk depi yo endepandan, ki fè yon pakèt pwogrè. Majistra Pòtoprens la. Ou pa janm wè eta Pòtoprens. Ou di mwen èske se yon linèt nwa w gen nan zye w? Èske w se yon avèg? Lè w sòti la Jimanni w ap antre, depi w rive Jimanni w ap pran mal, ou pran malpas, ou santi se nan yon lanfè w ap antre. Pase Kwadèboukè, ou fò ta di se siman, se sab sèlman ki gen la, pousyè. Pa gen pèsonn majistra nan zòn sa yo. Èske majistra sa yo se CHON yo ye? Gen kochon ki pwòp. Menm lè l sal kò li, depi l jwenn dlo, l al benyen. Men lè w gade eta Pòtoprens, eta Kafou, eta Kafou Fèy, ou santi èske genyen majistra nan komin yo? Sèl Dèlma plizoumwen lè w pase ou santi ke gen yon nèg ki gen volonte ki vle travay. Apre sa tout lòt kote yo se yon pakèt bann salòp. Yon pakèt bann kochon, kochòn pèp la vote kòm majistra. E lafwa dènyè, m t ap tande yon radyo nan kapital la ki di konsa ke kote chanm lan ye anba a sou Bisantnè a, gon pakèt bann kochon ki bò lanmè a. Kochon yo ki te nan chanm lan t ap fè dezòd, lòt kochon yo tout te bò lanmè a te vin asiste kochon ki nan chanm lan ap fè dezòd. Pakont, ann Ayiti, se yon pakèt bann kochon kochòn ki genyen. Paske nou pa ka kite yon peyi sal konsa. Nou panse ke etranje ap vin vizite peyi sa a? De fason aske pou leta ka rantre lajan? Ditou pa. Tout moun ap chèche yon kote lè yo rive pou yo santi ke lè ke y ap respire a, lè anbyantal la, li bon pou yo. Yo respire yon bon lè, menm jan lè w moute Kenskòf oubyen w ale Frisi, ou santi ke w ap respire yon lòt lè. Lè w rive lavil la, chalè k ap tiye w, ou wè moun yo nwè, yo lèd, malgre yo gen rad sou yo. Ou wè grangou afiche nan vizaj yo. Pandansetan nou di konsa ke nou gon peyi. Yo fè pale, yo fè, yo pale bèl fransè, fè bèl diskou lè yo moute sou radyo ak televizyon. Men yo pa wè eta peyi a. Yo pa wè pèp la. M panse ke li lè ke pou n pran yon desizyon nou menm jèn, kèlkeswa kote ke nou ye, pou n kole epòl nou pou n pran yon desizyon pou n di nou p ap kite peyi a. Ane 19 la fini konsa. M pa konnen kisa ke n pral fè. Men si n rete konsa, demen si Dye ve, nou pral peye konsekans lan. E fason jan n pral peye konsekans lan, li p ap itil nou. E detwi l ap detwi nou. Nou pral gade opinyon, tankou jan m te di talè a, kèlke jèn ki te bay pwennvi yo nan yon ribrik ke nou te reyalize ansanm avèk yo sou sitiyasyon ekonomik e politik peyi a. Èske ou panse ke nan 2020, li ta enterè peyi a pou Martelly ta poze kandida a la prezidans? Wi, m dakò Martelly 100%. Pou ki rezon? Paske li fè bon travay nan peyi a. Ah, ok. Kòman ou konprann afè bay bandi ki gen an Ayiti aktyèlman? Kraze yo kraze tout moun nan bandi. Kòman ou eksplike sa? Mwen pase bandi nan peyi a m pa vle wè yo ap fè dezòd, se kraze bandi. Sa k pou mouri pou mouri, sa k pa ka mouri. Èske w desann Ayiti deja? M toujou desann Ayiti plizyè fwa, men kou m gen m desann la, paske m bezwen peyi a pwòp, m bezwen sa. Èske w viktim deja de bandi k ap fè dezòd an Ayiti? M viktim paske peyi a pa ka viv, pèp la pa ka viv byen, m viktim. Men èske sa vle di yon bagay pou ou, kriz ki gen an Ayiti a? Wi, paske li deranje m paske peyi a pa viv byen. Ah, ok, nou remèsye w. E tout moun nèt. Konbyen tan w gen isi? Mwen vini apre tranbleman de tè a, 2010, fevriye 2010. Ah, ok. Ou gen fanmi w k ap viv Ayiti? Wi, m kwè sa. Ah, ok. Kòman w konsevwa kriz ki genyen aktyèlman la an Ayiti? Sitou nan aspè zafè banditis, kote ke gen anpil dezòd mesye yo ap fè an Ayiti aktyèlman la. Bon, pou mwen menm, mwen wè sa vrèman grav, paske kote ke m gen fanmi m tou ki viktim, paske mwen gen yon kouzen m, pandan se tan li t ap sòti nan inivèsite, li te resevwa yon katouch. Pou mwen menm sa vrèman tris, paske sitou pou lajenès k ap viv sa k ap pase nan peyi nou, e pa rapò ke nou menm ki isi an, jis nou wè kòman sa ap dewoule pou nou, nou pa vrèman gen yon valè isi pa rapò de sa k ap pase nan peyi nou an. Mwen pou mwen menm sa vrèman, vrèman, vrèman rete m mal ak sa k ap pase Ayiti an la pou le moman. Ok, antanke dyaspora, ki pwopozisyon ou kapab fè avèk responsab nou yo ki an Ayiti? Bon, pou mwen menm ki isi an, sa m kapab di avèk lajenès, sitou pou timoun yo, sitou pou sa k ap vini yo, an nou pa fè menm jan avèk sa k gen kounye a yo, kòmsi sa k ap kraze, debalize Ayiti. Nou jis ka pote yon koreksyon pou nou menm, pou nou kapab pa elve menm jan a sa k ap kraze an Ayiti. Ok. Non, pa egzanp, antanke moun k ap viv nan dyaspora, nou gen dirijan nou yo k ap dirije an Ayiti, ki konsèy ke w ka pote pou yo pa rapò avèk sitiyasyon sa a ke peyi a ap travèse a? Kisa w ka konseye yo, kisa yo ta dwe fè? Bon, konsèy mwen menm m ka pote pou yo, se jis, tankou gen anpil bagay k ap fèt, yo konnen sa. Yo konnen sa k ap fèt la. Bon, sa m te ka di, mwen menm, etandone ke m pa viv nan peyi, m pa viv ann Ayiti, jis pou yo abese sa k ap fèt lan, epi pou yo amelyore l, pou, kòman m te ka di sa, pou yo pote yon Pou peyi a ka mache. Pou peyi a ka mache li menm, pou nou ka viv. Ok. An 2022, ap gen eleksyon prezidansyèl ann Ayiti. Èske w gen yon kandida nan tèt ou? Bon, mwen menm, kandida ke m genyen an, se Martelly m t ap ye, si m t ap vote. Ok. Nou remèsye w. Ok, mèsi. Mèsi. Konbyen tan w gen isi? Monchè, m gen kèlke mwa an Ayiti, m gen kèlke mwa isi la. Ok. Ki rezon ki fòse w, ki pouse w a vin viv isi? Bon, rezon yo anpil. Se ke lè w ap viv Ayiti, yon peyi kote ki pa ofri okenn sijè nan anyen, yon seri de opòtinite ou wè w te ka jwenn, ou pa ka jwenn li, ou oblije travèse pou vin wè kòman bagay yo ye. Ok. Èske w fè nouvèl, èske w konn sa k ap pase Ayiti aktyèlman la? Monchè, m fè nouvèl. Depi lè m te Ayiti, m te konn sa k ap pase. Tout fwa m isit la, la, m toujou fè nouvèl sou YouTube, m konn tout bagay. Si gen yon nouvèl ki pa, si gen yon bagay ki pase, se ke l poko sou nèt la ki fè m pa konnen. Paske m toujou sou YouTube. Ok, men ki lekti ke ou fè de kriz k ap pase ann Ayiti a aktyèlman? Monchè, kriz k ap pase ann Ayiti a, se yon bagay ki lontan, bagay sa a la lontan. Sof ke se yon pwoblèm de sistèm. E sistèm sa, sistèm nèg sa yo, se sistèm sa, sistèm politik sa ki ann Ayiti a, se li menm pou yo chanje. Se pa ni afè prezidan, senatè, bagay palmantè, bagay pa ni afè bagay sa yo. Se sistèm nan ki kowonpi, sistèm nan ki pa bon. Ansyen moun sa yo ki vin koz yo pa trase ankenn wout, ankenn tras, pa gen ankenn tras pou ti jèn k ap vini yo, yo pa ofri yo anyen ki koz ti jèn k ap vini yo toujou a rekòmanse. Sa vle di granmoun ki te la lontan yo pa fè anyen. Lè m ap pale w de nèg politik yo, konprann? Se nèg sa yo se yon dal koriptè yo ye, konprann? Se koripsyon bagay. Nèg sa yo pa fè anyen pou peyi a. Men kisa w atann de gouvèneman sa a ki gen aktyèlman la k ap dirije? M pa atann anyen de gouvèneman sa, se yon gouvèneman ki p ap abouti ankenn kote. L ap fin fè 5 an l, l ap jere 5 an l pou l ale. Pa gen anyen ankò l pral fè. Ok, men ki rezon ki fè w panse ke li p ap abouti a okenn rezilta? Bon, tout moun ka wè sa klè, paske konbyen tan gouvènman sa pral gen sou pouvwa jiske pa gen anyen, pa gen okenn chanjman. Se pi mal. Ou konprann? Ok. Ou di m ke ou sòti Gonayiv, pa vre? Ya. Ya, men nou wè ke gouvènman Jovenel la, nou wè ke pa t gen materyèl pou moun yo te travay latè, li fè anpil efò, li bay anpil materyèl nan Latibonit la, paske nou konnen Latibonit la, se youn nan kote ann Ayiti ki pwodui anpil diri. Èske ou pa panse ke gouvènman sa omwen li fè yon efò pou ta amelyore kondisyon moun yo? M te ka di gouvènman an fè yon efò vre, paske l bay materyèl sa yo, men se depi konbyen ane l bay yo, kote rezilta yo, kote diri nou genyen ki se diri peyi, kote yo, kote pwodui nou fè a materyèl sa yo, sa nou pwodui avè yo. Byen ke se pa yon bagay li kòmanse fè, se pa 2 jou, 3 jou sa genyen, li pral gen 3 zan. M pa kwè diri ka pran tout tan sa pou l fèt, oubyen lòt bagay ka pran tout tan sa pou l fèt. Kote yo? Ok. Sa vle di ke pou ou menm, gouvènman sa a pa bay rezilta? Bon, jiskaprezan, m pa ka kouri di li pa bay rezilta poko, paske manda l poko fini. Lè l fini tou, e menm jan w wè anpil moun k ap pale, men sa gouvènman an pa fè, gen anpil moun k ap pale byen de gouvènman an tou, pase ba yo de fòs kote, ou ka wè l bon pou yon pati, l pa bon pou yon pati, se konsa. Mwen, m pa pale paske m pa yon òm politik, m pa nan politik, men m ka bay verite a jan l ye a. Ok. Ou pa konprann? Ya, m konprann. Men, aktyèlman la, antanke moun k ap viv nan dyaspora a, si w ta gen yon konsèy ou ta vle pote pou tout jèn k ap viv ann Ayiti yo parapò avèk sitiyasyon ekonomik peyi a, kisa w t ap di yo? Monchè, ki konsèy m te ka pote pou jenès la? Pa pèdi tan yo nan bagay ki p ap itil yo anyen. Sof ke yo gentan wè kòman peyi ap dewoule. Si w pa t gen yon bon paran ki te gentan trase yon chemen pou ou, pa t gen granmoun, se ou menm ki pou pran desten w an men. Pa pèdi tan nan trip, plezi, bagay sa yo p ap itil ou anyen. Epi gade tankou sa ou ka fè. Gen plizyè mwayen. Gen plizyè mwayen pou yon jèn k ap viv ann Ayiti, gen plizyè mwayen ou ka reyisi. Paske si w wè se Ayiti ki, ou konprann? Paske yo konnen, tout moun konnen sa byen. Sistèm nan kokobe anpil ti jèn. Ou konprann? Sistèm nan devye anpil ti jèn, menm lè l te lekòl, menm lè l te nenpòt kote, li ka devye l paske bagay yo mal fonksyone. Jis konsèy m ka pote ti jèn k ap viv ann Ayiti yo se pa lage tèt yo nan fè yon bagay ki p ap itil yo anyen, m redi l ankò. Bon, pratikman, m konnen se pa lakay ou ye, se aleksteryè ou ye. E èske w santi ke gen yon diferans antre isi a e Ayiti? Monchè, tout moun ka wè sa klè. Ou konprann? Bon, ou menm espesyalman. Tout moun ka wè sa klè paske parapò a byen ke parapò a anviwònman an, lè w ap gade, ou konprann? Byen ke tout bagay chè tout kote, ou konprann? Men, il sifi ke ou gon bagay w ap fè. Ou konprann? M pa senpman fokis sou lavi chè ki gen ann Ayiti, men parapò a anviwònman an, pwoprete, gen anpil, tankou lè w rive nan geto yo, ou wè se tankou se pa kote moun ap viv. Ou konprann? Mwen, m vizite plizyè lòt ti geto pandan m isit la, plizyè, ou konprann? Bal yo, mwen, menm lè si m wè se geto yo vre, mwen, m wè yo pa nan sitiyasyon geto k gen Ayiti yo. Lè w gade w wè dlo sal, labou santi, bay pil fatra, se kote moun ap fè manje a, pil fatra, manje a n ap fè l pou vann, pil vye tchanpan, bagay sa yo, ou konprann? Pa gon bagay anviwònman an vrèman. Ok. Li klè, e an 2020 ap gen eleksyon ann Ayiti. Si pa egzanp ou t ap konseye popilasyon ayisyèn nan pou l pran yon desizyon, pou l chwazi yon moun pou l vote, ki kapab pran desizyon pou amelyore kondisyon de vi l, pou retire l nan sitiyasyon difisil sa a e ke peyi a ap travèse a, se kiyès li t ap ye pou ou? Monchè, depi m konnen m ne, bon, m gen laj pou m patisipe nan eleksyon. Nan eleksyon, m poko janm vote. M poko janm fè sa. Men, e si ou ta gen pou vote? Paske mwen m jis kwè ke pwoblèm peyi a e pa pwoblèm eleksyon. Ou konprann? Se konsyans epi retire pati moun sa yo ki pa bon nèt, ansyen gouvènman sa yo, ansyen, e chanje konstitisyon, konstitisyon se chanje. Ou konprann? Retire moun sa yo, ou konprann? Bay lòt moun ki kapab, ki wè, ki gen vizyon. Paske se yon bagay ki gen ann Ayiti, sistèm sa se yon bagay, se sa ki te toujou devan, devan nèt, devan, devan nèt, ki te k ap mal sele l k ap, ou konprann? Ok. Dènyèman, gon nouvèl ki sòti nan laprès e ke Gracia Delva, ou konnen se senatè ke li ye nan Latibonit lan. Li sanble wè ke misye vle pran desizyon pou l kreye yon nouvo pati politik. E sa w panse de desizyon sa a? Mwen menm, bagay konsa, bagay nèg sa yo pa konsène m. M gentan di sa paske, bon, yon sèl nèg pa ka chanje yon sistèm. Ou konprann? Yon bon nèg sa yo, bon, nèg la ka toujou fè sa l vle paske l gen pouvwa, ou konprann? Paske gon bagay ann Ayiti, nèg la depi l te goute pouvwa, li pa mande kite. Ou konprann? Li toujou panse si l te majistra oubyen si l te depite, li ka prezidan. Men l bliye ke li pa reflechi pou di a, ou kwè m te fèt pou m te prezidan. Men kòm se konsa Ayiti ye, depi nèg la konnen l te kazèk, li toujou panse a se echèl, se konsa pou l pran echèl, se nivo. Li soti nan depite, senatè, jis l anvi prezidan, menm lè ke l konnen l p ap ka prezidan, l oblije twouble yon lapè piblik, konprann, divize, konprann, fè anpil vye tchanpan jis fè peyi a mal mache. Li panse ke l ka prezidan pita manti. Nèg sa yo m wè yo pa gen okenn anyen vre. Yo ka Jean Pierre, yo pa gen okenn anyen. Eskize m, men kisa w panse de sitiyasyon sa a, chak 3 mwa ou chak 1 an, nèg yo ap kraze gouvènman, monte gouvènman, tchak sou tchak, dezòd sou dezòd epi. M pa di w, m pa sot di w li la. Sot di w li la, se menm yo menm k ap fè l, ou konprann. Menm nèg ki anvi pran pouvwa a, bagay, ou konprann. Jis fè pase nou gon pèp analfabèt tou, ou konprann, pèp la pa konn, pèp la, pèp la pa edike, pèp la pa fòme, pèp la pa ka wè jiskaprezan. Nan syèk nou ye la, pèp la pa ka wè kisa k ap fèt la, ou konprann. Pa ka wè vre, ou konprann. Sa w panse te ka pi klè pou yo? Kisa w panse nou te ka aplike? Èske w panse konstitisyon nou an kontribiye nan kraze gouvènman yo? Nòmal, monchè, nòmal, nòmal. Sa w panse k ka fèt nan sa? Chanje konstitisyon sa. Chanje l. Konstitisyon sa se chanje l, ou konprann. Retire ansyen nèg sa yo ki la depi lontan, k ap matirize ti pèp la, ou konprann, k ap kraze peyi a. Se ansyen nèg sa yo, ansyen granmoun sa yo, yo pa trase okenn chemen, yo pa konstwi anyen de nouvo, yo pa, ou konprann, yo pa fè anyen k bèl nan peyi a, ou konprann, pou anvi viv ladan menm lè w pa gen lajan. Ou konprann? W ap wè gen de moun ki pati, yo p ap fè anyen. Yo ka p ap fè anyen, men pa rapò anviwònman de bèl bagay yo wè, yo santi yo alèz paske yo pa t janm konn wè bagay sa yo Ayiti, yo santi a, peyi a pwòp, li bèl, li fre. Ou konprann? Men Ayiti se pa konsa. Ou konprann? Sa vle di se konstitisyon sa, nèg sa yo. Alò, Leclerc, pou nou tèmine, m ap poze w yon dènyè kesyon. Si ou gon, èske ou gon dènye mo? Bon, m pa ka di m gon dènye mo paske. A savwa dènye mo a, pou peyi a, pou jèn yo, pou peyi a, yon bagay ou ta vle di. Sa m te ka di, bon, se ke pou nèg politik sa yo, pou yo pran konsyans, ou konprann? Pou yo pran konsyans paske gen moun ki ka twouve m pale mal, ou konprann? Men m bay verite. Men se lemond antye nan moman an la k ap pale mal de Ayiti. Ou konprann? Sa di nèg yo menm si yo te wont, yo pa t ap bezwen tankou malgre nèg la gen pil kòb, si l gon pwoblèm, si l gon ti maladi, se peyi etranje l kouri monte. Ou konprann? Tout sa s on wont. Oubyen se Sendomeng li kouri janbe. Ou konprann? Sa vle di kot sa w kreye, kot pwòp bagay menm ou kreye nan peyi pa w pou santi w ap viv alèz. Ou konprann? Leclerc. Sa fè anpil, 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 anpil moun nan dyaspora tou, lè yo depòte yo, yo santi yo gen anpil pwoblèm. Ou konprann? Mesye Leclerc, kòm m wè ou peze anpil pou di fòk yo ta chanje sistèm nan e chanje tout moun ki ladan l. Antanke jèn, kisa w ta pwopoze Leta ayisyen. Leta ayisyen oubyen pèp ayisyen an jeneral pou nou chanje sistèm nan? Bon, sa kisa mwen menm m te kapab gen kòm pwopozisyon, se ke nèg yo, se sa y ap fè a ki pa bon. Pou yo chanje jan y ap dirije peyi a. Se yon kesyon de enterè. Konprann? Se yon kesyon de enterè politik, se kesyon de moun pati, pati pa. Sa vle di, si vrèman vre gen yon peyi, tout moun dwe jwenn, tout moun dwe rasanble, tout moun dwe fon sèl pou yo mennen peyi a kote l dwe rive a. Men si chak gen yon ti pati, yon ti pati, yon ti pati, yon ti pati, yo menm yo chak gen pwòp enterè pa yo. Ou konprann? Lè sa pa t janm ka gen chanjman. Si vrèman vre, te gen 2 pati ann Ayiti oubyen yon sèl pati, men lè gen pati sa, sa fè pati pa l, sa fè pati l, se apre ou tande l kraze. Sa vle di an gwo? An gwo, nèg yo p ap janm ka, se yon antant ki pou ta genyen, nèg yo p ap janm fè sa. An gwo, pèp la li menm li pa ka wè sa. An gwo, ou ta vle fè santi ke Leta ayisyen ta dwe pran yon mezi antre bay pati sa yo pou sèlman ta gen 2 pati politik Ayiti. Ini yo, poukisa sa bezwen ap goumen pou pouvwa a lòt la? Pase tout manifestasyon ou wè ki toujou gen an Ayiti, se pa pou chanjman vre, se pou voye ale. Ou konprann? Aba entèl, aba lòt la, epi kon lòt la monte, ou tande aba entèl, aba lòt la. Se pa pou chanjman vre. E pèp la li menm li poko janm fè yon manifestasyon pou l nan manifestasyon pou l fè yon bon revandikasyon, pou l mande sa l bezwen. Li toujou ap manipile pa yon lòt moun k ap di aba, aba, aba jis kon aba fin aba enpi sa k monte a, sa yo te voye aba vin tounen aba ankò, pèp la retounen pèp la nan menm simagri ankò. Men pèp la pa gen je pou yo wè bagay konsa. Ou konprann? Leclerc, écoute, e nou wè ke depi lane 2017 la, 2018 jiska 2019, nou wè ke opozisyon an an Ayiti t ap mobilize pèp la de fason aske atravè de manifestasyon pou voye prezidan Jovenel ale. E nou wè jiska prezan manifestasyon sa yo, yo pa bay rezilta. E nou wè diran tout manifestasyon sa yo, nou wè se kraze bagay moun nan lari, moun ap mouri, epi pa gen anyen k rezoud. Kisa w panse de sa? Bon, mwen menm sa m ta panse, sa m panse de manifestasyon sa yo, se ke, jan m sot di l talè a, se paske manifestasyon yo pa fèt pou yon bon koz, ou konprann? E vrèman koz manifestasyon sa yo se pa koz peyi a vre, se pa peyi nèg yo wè, ou konprann? Sa vle di, w ap toujou wè gon ti gwoup k ap manifeste, sa pran yon bon tan ou pa tande l, paske gon bagay k ap maniganse anba anba, ou konprann? Men pèp la li menm, si pèp la ta pran yon desizyon nòmalman pou yo manifeste pou sa yo bezwen, yo t ap jwenn li. Si yo pa kite se yon moun k ap manipile yo, ou konprann? Manifestasyon sa yo pa ka abouti a anyen paske ap toujou gen manifestasyon. Men manifestasyon se pou ki koz? Pou ki rezon? Èske se yon bon rezon? Mwen m poko janm wè yon manifestasyon pou m tande aba lavi chè, aba grangou, fò bagay bese. Aba timoun pa ka al lekòl. Wi, nou bezwen travay, aba chomaj, ou konprann? E nou bezwen e lòt tout sa ki nesesè. Se aba entèl m toujou tande, ou konprann? Men pandansetan vrèman bezwen pèp la, pèp la pa janm di l vre pandansetan ap manifeste. Sa k fè sa, se paske yo voye w nan lari a ak tout yon objektif, se moun nan ki mete yo deyò a, se pou sa yo soti. Pèp la pa janm pwojte vre vrèman rezon ki fè yo pran lari a. Ou konprann, se toujou menm bagay la. Sa vle di y ap batay pou yon pouvwa. Lavi chè ap toujou ret la, grangou, e chomaj, ou konprann, e timoun, ou konprann, timoun, e pa gen lopital, pa gen, tout pwoblèm sa yo, anviwònman sal, tout pwoblèm sa yo ap toujou rete. Pa gen elektrisite, pa gen anyen. Ok. Ou konprann? Débat de la diaspora haïtienne, Leclerc, remèsye w lefètke ou te asepte ba nou opinyon ou. M panse ke trè byento, w ap gen opòtinite pou w wè opinyon sa yo. Epi m panse ke w ap kapab pataje li avèk zanmi w, avèk fanmi w, paske sa se opinyon pèsonèl ou. Nou remèsye w ankò yon fwa. Mèsi. Remèsye nou tou. Mwen kontan pou ti moman sa. Ok. Kote w sòti Ayiti? Bon, m sot Pòtoprens. Ah ok. Konbyen tan w genyen depi w ap viv isi a antanke dyaspora? Bon, antanke dyaspora, m deja gen 12 an depi m ap viv isit. Ah ok. Men èske w fè nouvèl an Ayiti? Wi, m fè nouvèl trè souvan. Sa vle di ke ou konnen sitiyasyon peyi a? Wi. Ki lekti w fè de kriz aktyèlman Ayiti ap travèse a? Bon, kriz Ayiti ap travèse aktyèlman la, e lekti pa m, analiz ke m fè sou kriz Ayiti a, mwen konstate ke nou menm e ki deyò, nou gen anpil e kòman m ta di, nou gen anpil apò pou nou pote, nou menm ki deyò, ki se dyaspora, pou nou pote nan kriz Ayiti a. Se vre yo eskli nou, kòm moun ki deyò oubyen jan yo di dyaspora ayisyen, men nou menm ki se pitit peyi a, nou fèt ann Ayiti, nou kite peyi a akoz de pwoblèm ki genyen, men nou konnen ke si nou met tèt nou ansanm, nou menm ki dyaspora, nou fè de bagay, nou kapab pote solisyon nan kriz ann Ayiti a. Ok, ou di nou ta dwe, antanke dyaspora, ta dwe pote de apò. Ki jan de apò ou panse ke nou te ka pote pou peyi a? Bon, apò dyaspora a, e se vre dyaspora deja gen yon pakèt apò l pote ann Ayiti. Se tout moun konn sa, e. Ou ka enimere kèlke? Bon, nou prale dirèkteman, majorite moun k ap viv ann Ayiti aktyèlman la, se yo depan de dyaspora. Kèlkeswa kote dyaspora a ye, menm dyaspora yo plis, e kòman m ta di, imilye yo. Ayiti depan, moun ann Ayiti depan de yo. E w ap voye lajan ba yo, manje, tout bagay, paske nou prèske pa bay anyen, nou pa pwodui anyen nan peyi a ankò. Donk dyaspora se li k kenbe pèp la, se li k kenbe nasyon ayisyèn nan. Donk lòt apò ke dyaspora ka pote nan kriz nou gen, paske kriz nou gen aktyèlman la, li se yon kriz politik. Se sòti nan kriz politik, jwenn yon estabilite, dyaspora gen yon gwo apò ke l kapab pote nan fè yon feso ak tout dyaspora ke Ayiti genyen sou latè, pou yo met tèt yo ansanm e nou kapab jwenn solisyon nou. Paske nou pa ka lage peyi Dayiti bay yon gwoup de moun ki swadizan di se yo ki mèt peyi a. Pandan ke nou menm nou se pitit peyi a e nou deplase, sa vin fè nou santi, sa vin fè nou wè tou kòman peyi fèt. Aktyèlman la, nou menm k ap viv nan Repiblik Dominikèn, 40 an aprè, ou konn ta di Ayiti gen 40 lane granmoun anvan Repiblik Dominikèn, nou wè se yon bagay diferan. Donk nou menm, nou ta renmen ke peyi nou pwogrese, nou ta renmen peyi nou vin tankou tout lòt peyi. Donk kisa k koz? Paske yo eskli nou, nou pa ka al fè anyen, e yo fè nou pè peyi a. E m ta fè yon imajinasyon, m ap di gen 3 kouch de moun ann Ayiti ki kenbe peyi a an otaj. E nou genyen premye klas la, klas moun ki di yo se boujwa yo. Mwen menm toujou rele yo boujwazi salòp la. E nou gen yon twazyèm, dezyèm klas ki se klas politik la, souflantchou ki rete avèk boujwa yo. Se moun sa yo ki rete avèk boujwa yo. E yo itilize yon seri de lòt moun ke yo bay non chimè, ke yo bay non moun ki pa al lekòl, yo itilize klas moun sa yo. Kounye a la w ap wè, depi w te gentan kite peyi a, ou pè tounen, ou pè al fè sesi, ou pè al fè sela, paske gon yon seri de moun ki kenbe peyi Dayiti an otaj. Donk nou menm ki se dyaspora, moman an rive, moman an rive pou nou mete men nan pat la, pou nou fè pase vwa nou e pou tout dyaspora konekte yo ansanm pou nou fè yon feso. Donk mwen menm an espesyal opinyon pa m m ap mande ke fòk gen yon SOS ki fèt. E ka ki pi grav la ke li mande pou nou pran yon desizyon, o yon gwoup moun serye leve nan peyi a, nou itilize estrateji pasifik lan oubyen nou itilize vyolans pou nou sispann avèk jan de dezòd sa yo nan peyi a. Premyeman, ou gade nan tout peyi, moun nan monte, li prezidan peyi a, ebyen l ap fonksyone mal, li pa travay byen, yo mande l, yo egzije l yon seri de bagay. Men nou menm ann Ayiti nou gen yon koutim bloke prezidan e voye prezidan ale e kraze gouvènman, mete lòt, epi mete yo an reta nan sa pou yo fè pou popilasyon. Pa egzanp, n ap di gouvènman an e Tèt Kale a, li pase, nou ka di li gen setan l ap dirije. Men se pa fè yo pa ta fè. Tout moun wè sa, a je yo byen klè. Se pa fè yo pa ta fè. Sa k pase, gon gwoup moun ki egziste nan sosyete a, k ap fè politik, gon gwoup aktè politik, on antreprenè ki melanje yo kon a on mafya pou yo kraze e byennèt oubyen reyisit pèp la. O sa pou moun yo ta fè pou pèp la, yo pa ka rive fè l. Ebyen nan sans sa a nou menm n ap di fòk nou leve kanpe antanke jèn, antanke patriyotis pou nou di sispann. Ke moun nan pa bon, moun nan al nan eleksyon, li pa travay byen, ebyen pwochen eleksyon an nou pa vote l ankò. Men afè nou fè tout tan l lan pase nan gagòt pou l pa reyisi anyen, pou n ka di entèl pa fè anyen, kiyès ki pèdi? Se nou menm ki pèdi. Fòk pèp la ouvri je li pou l sòti nan inyorans sa. E si nou pa ouvri je nou, n ap sezi wè ke vwazen an pral antre lakay nou, l ap kale nou, paske m pa bezwen di nou ki imilyasyon. Lòtrejou m ap gade yon videyo kote vwazen nou yo, an palan de dominiken yo, y ap fè yon konpatriyòt nou manje cheve l. Ki moun ki ta renmen nan sitiyasyon sa a? Pandansetan gen yon pakèt vagabon ann Ayiti k ap fè politik ki pa menm wè, ki pa menm gen konesans de sa. Èske n ap bat pou n ap pale de demokrasi, pou nou itilize rido demokrasi, demokrasi a, pou nou retounen Ayiti nan okipasyon? S on kesyon mwen kite li anlè pou n eseye reflechi ak sa. Mèsi. Pòtoprens, adye Bondye. Èske jou koulye, ti nèg ap pise sou pye madanm?